Lari nan Kafou Fèy pa t janm konn pwòp konsa. Lane pase, gen anpil moun ki jwenn travay nan nouvo pwojè jesyon travay nan kominote a. Pwogram sila a netwaye lari, li chanje kondisyon lijyèn zòn yo, epi li kreye djòb nan katye ki pòv yo. Pwojè a ramase 108 tòn fatra nan yon semèn, swa 18 tòn fatra pa jou, pou pote nan sant triyaj Kafou Fèy la. Le projet, c'est un projet exécuté par le PNUD. C'est un projet de coopération Sud-Sud financé pour trois pays, Inde, Brésil et Afrique du Sud. Mais c'est surtout un projet de construction sociale et notamment un projet transversal, que c'est pour la santé, pour l'environnement, pour l'économie aussi, parce qu'il donne pas mal d'emplois. Sant triyaj la anplwaye prèske 400 moun. Moun sa yo separe fatra yo. Papye, vè, plastik ak metal, yo mete tout apa. Pou kounya la, y ap fè triyaj fatra. Anndan triyaj la, nou triye papye, nou triye metal, nou triye vè e katon. Yo vann plastik, metal ak boutèy an vè yo ak yon konpayi ki voye yo lòt bò dlo. Epi, nou transfòme papye yo an brikèt. Avèk brikèt la, nou pwodui e nou fè kwison avèk li atravè kominote. Nan itilize bwa kòm sous enèji, nou ravaje 98 pousan forè peyi a. Pratik sila a pote anpil malè pandye lè gen lapli. Fè chabon ak papye ki itilize deja, se yon fason tou nèf pou nou pwoteje anviwònman peyi Dayiti. Epitou, se yon jan senp pou nou pwodui yon sous enèji ki pa chè e ki ka renouvle. Nan sant la, ouvriye yo pran papye a, yo mete l tranpe nan dlo. Lè li vin mou, yo pile l. Aprè, yo melanje papye pile a ak rid bwa. Yo ba l fòm ak yon PVC yon pous. Yo itilize yon près pou retire dlo anplis ki rete a. Lè yo fin fè brikèt yo, yo mete yo seche nan solèy. Pwojè sa a vini, li reponn a 3 misyon. 1, redwi vyolans anndan kominote an. 2, ogmante pouvwa dacha moun yo anndan kominote an. E nan dènye moman pandan y ap fè sa, se aseni kominote an, netwaye kominote an. Izin nan pwodui apeprè 450 brikèt chabon chak jou. Chabon sila a boule byen, epi li ka fasilman ranplase chabon bwa pou kuit manje. Men, se pa sèl avantaj sa li genyen. Diferans ki genyen, brikèt sa, ou depanse mwens. Charbon de bois, ou depanse plis. Paske 3 goud brikèt ap kuit pwa pou ou, pandansetan 10 goud charbon pa ka kuit pwa. Si popilasyon an sèvi ak brikèt papye a, Ayiti ap rive frennen zafè koupe pyebwa. Pwojè a netwaye katye, li kreye dyòb e li bay on nouvo sous enèji. Se pa on sipriz si sant triyaj la gen apui total popilasyon an. Nan jou ki te gen gwo emet yo nan Pòtoprens, moun yo pa t vin voye wòch sou pwojè a. Okontrè, yo vin pwoteje pwojè a paske yo idantifye yo, paske sa li antre nan kad enterè pa yo. Brikèt chabon bay pi bon randman. 3 goud brikèt egal 10 goud chabon bwa. Ki fè, rès 7 goud lan al anndan chodyè a. Sa w pran pou fatra ka fè yon bon chabon pou kuit manje.